Mwen felisite ajan sa ki mate anba polisye a atè a pou mete l nan blende a. Paske nèg yo fin touye polisye an, katouch ap vide, misye tonbe atè a, ebyen lè kounye a gon blende ki rive, pa bliye nèg yo ap fè tantativ pou yo ka rekipere kadav polisye a, men l pat fasil, ebyen gon blende t gentan rive, e Izo chèf kriminèl sa li menm, misye genyen doni sou tèt lapolis kap siveye nèg yo atè a kòmsi ak lide pou ta wè kòman yo ka pran kadav polisye a. Ebyen gen yon polisye ki brave danje anba kout bal, misye desann pou l mate anba polisye a, anba kadav la, pou l mete l nan blende a. Nou dwe apresye jès sa yo. Mwen felisite polisye sa a, m pa konnen ki polisye l ye. Mwen felisite misye, m t ap gade imaj lan. M panse ke imaj sa yo, yo trè bon, yo voye yon sinyal pozitif o nivo de la polis, paske elan de solidarite sa a, m panse ke nou bezwen l. Men, tande wi, se sa m t ap di n talè a.